Yo moute pri gaz la nan kò malere malerèz, ou wè nèg yo santi yo konfòtab e se yo k t ap mande monte pri gaz la. Kote chofè moto yo pa ka viv, kote malere pa ka viv, se sèl bagay leta sibvansyone pou pèp la ki se gaz. Jodi a ou wè nèg yo pa wont, ou wè nèg yo monte pri gaz la. Nou menm nou vini jodi a premyèman pou nou di bagay pri gaz sa a fòk rapid prese prese nan non blòk avoka mèt Caleb pou yo desann pri gaz la rapid la. Paske pèp la pa ka viv ankò. E nou vini nan jodi a ki se jounen entènasyonal dwa moun pou n mande liberasyon rès prizonye politik yo, tankou Renald Courtois, Berson Gwo Nèg, Jean Denis Ti Bekàn, paske pa pou Anèl sèlman nou t ap libere. E nou vini pou n di jodi a nèg yo fè yon sizyèm gòl sou pèp la, ki se 6 a 0 ki fè nèg yo ap mennen sou pèp la. M ap di yo, pèp la p ap pran ni 7 a 0 nan men yo, ni 8 a 0 nan men yo. Dezyèm, sizyèm gòl sa a, nou pral nan var pou n al verifye gòl sa a, paske se yon fo gòl li ye, se yon gòl yo mennen kont pèp la, e nou menm kòm avoka, militan konsekan yo, pa militan, militon non, m ap pale de militan konsekan yo, nou pral batay jiskobou pou nou fè respekte dwa pèp la, pou nou fè pri gaz sa a bese jan l te ye a, e pou nou egzije liberasyon tout lòt prizonye politik yo. E m ap di, avèk tout militan, jodi a m konnen an desanm nou ye, bagay la vrèman grav pou nou. Pa atake Mèt Caleb Jean Baptiste, paske n ap mande liberasyon pou Ti Blan Tatou. Nou konnen gen anpil lajan ki bay nan baz pou atake Mèt Caleb Jean Baptiste pou liberasyon Ti Blan Tatou n ap mande.